Kòlè m ye. Wè kounya la, m pral pran telefòn sa bay Soudo. M pral di Soudo konsa. M pran telefòn nan nan men matant mwen. Matant mwen pa menm wè lè m pran l nan men l. Soudo panse kèk vòlè m ye. Ah, gad chita misye. Gad chita Soudo. Oh, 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 oh. Kounya li pa tande m non. Li fè bò tèt li rèd tankou e pipirit. Se, nan li fè boukannen de tèt wi. Soudo poste l, se kòmsi lè sourit tonbe nan bokit, nan bokit kleren, epi l ap di chat, si w mete m deyò, m ap kite w sove m. Chat gentan wè e pa wòl sa fè a sourit ap pale, li pa okipe sourit. Soudo! Mesye, mwen di konsa, m ap vin kote w. Monchè, paske ou konnen, e ou menm ki baz mwen nan zòn nan. Wi. Si m gon bagay fè avè w pou m pale l. Wi. Wè telefòn sa? Wi. M vòlè l. Kòman w fè vòlè l? Nan men matant mwen. M pran l. Oh, sa matant w di? Li pa di anyen, li pa wè monchè. Li pa wè? Bon konnen raketè m ye. Raketè jouk n ap bay. Se vre? Wi. Ah, on bon vòlè w ye. Bon, ou konn sa deja. On bon vòlè w ye. Wi. Matant mwen, matant mwen, matant mwen malad wi. Sa l genyen? Ah, matant mwen gwo maleng, gwo chavay. Oh, li pa konn se, m pa konn, m konn grann malad wi. Li pa konn se. Ah, sa solèy sa gen l cho konsa. Antouka, m pa ka ret kanpe poze la non. Ban m gade èske m ka rive kot Besti. M konnen w se pi gwo lokè ki gen nan zòn nan. Wi. Enhen, kounye a m di, m di, m poko pale sa a matant mwen non. Kounye a la, dèske m wè maleng nan. Gade, vwazen anba a. Li vini, li pa ka geri malad la. E, e, oh, ti gason. Lòt vwazen ki ret nan kay wouj e mawon an. Li pase kote matant mwen ankò. Li mòde l. Li mòde l? Wi. Kòman fè l mòde l? Konsa. Li wè l gou. M pa konnen. Li wè l mòde l, li wè l. Bon, son maleng li, li pa ka gou. Eben, li ka wè l gou, wi. E vre? A men kòm se doktè ou ye, ou konn tout bagay ou menm. Wi, m ka regle. A men, m pa konn matant mwen an. Wi, m pral di l jwenn doktè Soudo. Wi. Pou doktè Soudo ka geri l. Wi. A men, lè l vini, ki bò w fè l kouche? M ap fè l kouche nan zòn sa yo la. Atè a? Wi. A men, matant mwen kouche vre paske tonton ti gason anba a. Se sou pye bannann nan, anba, li te fè matant mwen kouche pou l te ka gade maleng nan, wi. Wi. La m ap fè l kouche. Wi, m konnen w renmen ri, m konnen w renmen ri. A men, m prale kounye a. Ale. Gade sa, si m jwenn yon moun, m ap vann li pou 3 goud, wi. Non, pou ka retire pou li, non. Eh? Ou ka retire pou li, non. Matant mwen ka tiye m vre, wi. Ah, ou ka tiye. M pa vann li, paske matant mwen ap gentan konnen mwen vòlè l. Wi. Wi. L ap tiye w. A men, m prale, wi. Ale non. M ap tann ou la. Ou pa gen 5 goud bon, wi. Non, m pa gen. Ou pa gen kòb, non, byen doktè kras ou ye. M pa gen. Wi. A men, m ale. M ap tann ou, wi. A men, ok. A ben, ok. Wi. Ok. Fò geri matant mwen. M ap geri. A men, ok. Ah, ok. Wi. Oh, bonswa, bonswa. Wi, Poukisa? Ou konnen depi li pa bay ankò pou mwen, pa fè m pa al lakay. Wi, ok, besti, nan yon lòt lè. Ok, besti. Mwen la pwason, wi. Genlè matant mwen ap pale anpil, wi. Hey! Oh, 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 oh. Jan m wè lakou a sonm konsa, matant mwen genlè ap pale anpil. Si matant mwen ap pale anpil pou telefòn sa, m mele jodi a, paske matant mwen pa jwe menm, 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 menm. He! He! Antouka, ban m rive pou m wè. Matant! Men wi, ti Bino, kòman sa ti granmaten an? E sa ye, matant? E mwen te la. M te la, wi, m te nan kwizin nan. W ap fè manje? M t ap fè yon ti kafe, ou konnen. A, matant cheri, kafe, kafe, matant. Non, ou konnen, se li menm pou m bwè, li bon pou sante. E mwen, matant, mwen voye mwen. Ah, m pa gen kòb. Bon, vye telefòn nan ou te voye pou mwen, pou yo te ka voye ti nach kach pou mwen, bon, m pa wè l. M ap chache l anndan, m pa ka wè l. Oh! Ou pa wè telefòn nan, matant? M pa wè l, m ap chache l, m pa wè l. Ou fè pa wè l? Podyab, yo voye ti tòch la pou mwen pou m pase dwèt mwen ladan l, m pa ka wè l. M pa konn kiyès ki fè m travay sa anndan kay la non. Bon, matant, vye tòch la ou gen la, matant, pou ka pase pye w epi pou ka pase dwèt mwen, m ap chache l, m pa ka wè l non. Pou ka pase dwèt yo, wi. Ah, m pa ka wè l. M pa konn kiyès ki pran l anndan an, kiyès ki pa pran l. Oh, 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 oh. Bon, ou menm, kote w gentan sot la? Kote ti to a m pran bay. Matant, m pran so. Ou pran so, kòman w fè tonbe? Wè tout jenou menm kraze. Kòman w fè tonbe sa a? M t ap kouri pou chen aba. Ou t ap kouri pou chen? Wi. Ou mache twòp, pye w poudre. Mwen di se fè ou fè sa, ou te bale pye w? Matant, pye m poudre depi lè m te fin pile krache la dèyè. Non, se pa ou m ta di non, se pa ou non. Gad jan ti Pino frekan. Matant, si w mande m nan dèyè la. Li montre dèyè, m mòde w. Pou m te wè tout dèyè w tchake nèt. Wi. Pou m te wè dèyè w k ap koule san. Wi. Ou mache twòp. Ou mache twòp. Wi. Ann matant, ou sonje m ta pale avè w de maladi w genyen an? Ki maladi? M malad? E maleng mwen genyen an, matant? Ki maleng? Men mwen, kot maleng nan? Montre m maleng nan non. Li te geri? M pa konnen m te gen maleng nan mwen menm. M pa konnen m te gen maleng men mwen gade kò m. Ou wè m malad? Matant, ou di maleng ou an te geri? M pa t malad. M te wè tonton ti lakou anba te kenbe maleng ou an nan dan l. Ki tonton sa a? Li te fè l nanm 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 nan wi. Kòman? M pa konprann. Epi m te wè tonton m ankò. Tonton m te bò do ladan l. Ki tonton sa a? Nan ki kote m jwenn maleng sa a? Ki bò maleng sa a ye, Ti Pino? Mwen vwazin nan ba sa manje wi. Ou wè vwazin nan ba sa manje? Ou p ap kite? Èske ou p ap kite, Ti Pino? Èske ou p ap kite? Se pa kafe m sot fè anndan la a? M pa bwè kafe, bay sa fè dan m nwè. E mwen menm li pa fè dan m nwè a? E pa moun mwen ye? Ou menm wa. E pa moun parèy ou m ye? Ou abitye avè l. M abitye avè l. Men fò w abitye avè l tou. Fò w abitye avè l. Kay doktè a. Kòman kay doktè a? Ki doktè sa? M pa malad. Kisa m genyen? Poko geri. Kisa m genyen? Bon m pa malad mezanmi. M pa malad pou m al kay doktè. An m konnen m te wè lè tonton m anba kabann nan m te wè tonton m t ap nan maleng nan konsa. M nan maleng nan wi. Gad jan ti Pino frekan mesye. Ah ou sonje konnya ou sonje. Mesye oh. Ou wè ou menm? M ap mete w dòmi nan kwizin nan. Ou veye twòp nan kwizin nan, m ap mete w dòmi. Depi gen manje. M ap mete w dòmi nan kwizin nan. Depi gen manje m ap dòmi. Pou w ap manje tout branch prèl ou genyen. Ah! Ou frekan twòp. M pa ka mete w dòmi menm pou w t ansanm avè m, pou w ap veye, pou w ap di konsa tonton w t ap niche maleng. Kot maleng sa a ye? Ah, oh, ah, oh, ah. Si w pa ka pale verite ankò, si w pa ka pale verite ankò. Ou pale twòp. Matant, w Bouch ou pa fèt pou pale. Pandan m sou wout la, gon lòt ti pitit ki pote m plent pou Ketty. Li di m li bat Ketty pi ba. Se pou di, mwen m di sa, swa se pou di li menm li tchwe m osinon mwen menm m tchwe l. Paske se pou di konnen l ap ka manje m pou ti moso tè a. E se pou di konn kiyès mwen ye mwen menm. Paske mwen menm m pa bò isit mwen menm, m konn poukisa m ap travay. Paske m gen pitit mwen, m ap travay di pou m leve l. Demen si Dye vle pou l pa leve menm jan ansanm avè m. Jan m ap travay di a pou l pa travay di menm, menm jan ansanm avè m. Jan m ap gade bèt yo la, sanble yo pa manje non. Antouka, e ban m fin rive. M wè lakou a yon ti jan tèt anba. Ketty? Oh, pitit, mezanmi wo, pitit mwen. Kòman w ye? Mezanmi, ou anfòm? Vini, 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 vini. Mezanmi, ou ret anndan, Kety? Wi. Oh, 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 oh. Depi kilè ou vin la? Depi talè. Sa w genyen, timoun yo mal jwe avè w lekòl la jodi a? Non. M wè ou sonm. Èske ou goumen? M konnen ou pa dezòd. Paske m pase nan lekòl la, direktè a di m, timoun ki fè plis nòt nan tout sans lekòl la, se ou menm. Sa fè m kontan. Sa k pase? E pa anyen? Ou pa konn konsa ansanm avè m non? Ou pa fè manje depi maten? Non, pa te chape, papa. Ayayay. M te kite yon kòb nan men vwazin nan pou l te ba w 100 dola chabon mete anndan pou mwen wi, li pa wè li ba ou l? Non, papa. An men vwazin nan genlè bliye, bliye l bliye, ou konnen. E malere a ap retounen, l ap redi di. Ou konprann? Li, tèt la pa la. Granmoun kòmanse antre nan li. Ah, m wè ou. Papa, mwen pa bay kabrit yo manje. Mwen pa gen manje. Ah, se sa m renmen avè w la wi. Paske mwen m gentan vin la, m wè kabrit yo pa manje. M di w, ou pa ba yo, e ou pa ba yo. Manje a fini tou? Ayayay. E m pa gon goud la non. Ti moso tè a anba m genyen an, m ap vann li wi, Ketty, paske e papa w pa gen kòb. Papa w pa gen kòb. Ou dakò m vann li? Wi. Ou vle m vann ti moso tè a? E anben, m pral dè chabon pou ou. E ki manje w ap fè jodi a la? Diri ak sòs pwa. Diri a sòs pwa? Lòt jou ou ban m yon ti diri sòs kalalou, sòs pwa nwa. Ti manje a se fonn, fonn nan bouch. M manke pèdi lepous mwen. Hein? 10 dwèt ou bon. Ou ka travay nan famasi wi, pou fè manje nan famasi pou vann. Anben, ban m rive lòt bò a. E ou pa fè dezòd non, pa vre? Ok. Ou wè Ketty, si w ta wè Seboudi vin la, pa kite l antre anndan non. Paske Seboudi soti pou l ban m pwoblèm pou tè a m gen anba a. Ton Blòk li menm m pote Ti Pino, m pote l plent pou Ti Pino. Ti Pino se voye wòch chak lè l wè m deyò a, mwen m di Ton Blòk pou l fè Ti Pino ret nan wòl li. Ou tande? Depi w ta wè Ti Pino nan lari, si l te agoch, si w te agoch tou, janbe adwat. Ou tande? Men ok, ou di jodi a diri a sòs pwa w fè? Men anndan bèl wi, ou menm ki te fè pwòpte a? An non, se bon, se bon, se bon. Anben, m ap rive kote vwazin nan, m ap tou pran pay la nan men l, m ap tou pran chabon an nan men l. Tande? Anben ok. Ayayay. Pa ret deyò a non, tou rantre tande. Anben ok. Hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Actrice Ketty. Mwen pase di nou, nou gen anpil bèl feyton k ap vini. Guys, nou konnen Ketty renmen nou e nou renmen Ketty anpil. Al abòne, pataje, bye bye. Ketty ki m pale w. Konsa l di, konsa l di, konsa l di, konsa l di. Li bat Ketty byen bat. Wi. Li m pale w. Tout nan tèt wi. Sa w te gen avè timoun, m tande timoun bat ou tout nan tèt la. M pa t goumen a timoun. Bon men Ti Pino di w te goumen a moun epi w di w pa t goumen a moun. Ou wè l pa ka pale fò, ou wè l pa ka pale fò. Fè l pale fò pou wè. Pale fò m tande. Pou Ti Pino tande sa w di a. Ou pa t goumen a moun Ketty? Ou pa t goumen a moun Ketty? Ou pa t goumen a moun? Non. Poukisa w fè ti manti sou li a Ti Pino? Ti la di konsa, li leve Ketty fanm atè wi. Ketty fanm nan? E vre Ketty? Non, m pa t goumen. Poukisa w fè manti sou li a Ti Pino? Ketty fanm nan, e sa m konnen m bay pitan m may moulen, m bay pitan m tchoka pou l gen fòs, pou l ka bat timoun yo nan lari a, pou yo pa ba l kou, pou yo pa leve men sou li. A men li pa jwe pou granmèsi, li pa jwe pou granmèsi. Poutèt sa w fè a, m ap ba w bonbon. Oh! Ketty! Wè! M tande anpil lwanj pou ou nan lari a wi. Ou pran anpil lwanj pou li. Tout timoun ou kwaze, ou bat yo. Sa w ta di la? Non, èske manje a ka fè w depale konsa, Ti Pino? Hein? Manje a ka fè w depale konsa? M gade mwen, yon ti kado? Non, sa se ti bonbon li ye, bonbon. Se pa ti kado, ti bonbon li ye. Ketty, M ba li l pou l gen fòs. Vin kanpe la pito, pou l bat avèk ti moun. Kite l kanpe la. Eh? di mwen, m konnen di mwen. Ketty fè m kontan. Ketty fè w kontan. Bon, bon, wè a. Bon, Ti Pino w ap kite, Ti Pino? Hein? Ah! Kilè w ap kite, Ti Pino? Paske wè, se yon bon ti pitit ou gen la, wi. Wi, yon bon ti pitit. M konnen se yon bon ti pitit m genyen. Se poutèt sa m ba l bonbon an. Paske m konnen pitan m nan p ap kite timoun bat li. Non. Li p ap kite timoun leve men sou li menm. Papa! Di l pa tonbe, wi, Ketty. Li p ap tonbe, l ap kenbe l. L ap kenbe l. L ap kenbe l nan men l. Fò pa koupe Ketty lespri. Si w koupe Ketty lespri, lè sa Ketty ap mal viv avè m anndan an. L ap mal, poukisa w ap fè manti sou li? Bon w ap fè manti sou li, ou pa mal viv avè w. Se pa lwanj m ap fè pou ou kòm ou kraze tout dan timoun yo nan lari a. Bon, kounya w sot di m konsa yo bat Ketty, yo tèlman bat Ketty. Mwen menm matant ki di yo bat Ketty a. Wi, e sa w sot di m nan. Ou di m yo bat Ketty. E pa de bat yo bat Ketty. E m konnen pitit pa m nan, li p ap kite timoun leve men sou li nan lari. Anben, se sa Ketty, ou p ap kite timoun leve men sou ou, ou gwo bout ti lobo. Wi, Ketty, ou gwo bout ti lobo. M mèt kite l konsa. Manje m ba li. Mayi avè tchoka m ba li. Wi. Pou fè pitan m nan gwo. Anben, Ketty, gwo timoun pa ka manje ti bagay deje sa non. L ap manje. Se mayi avè tchoka ou ka manje. Non, l ap manje l, cheri. L ap manje l. Se vre? Wi, l ap manje l. Ou vivan twòp. Men kizin nan la, pou ale nan dlo pou mwen ou pa vle ale. Matant, si tonton m te kale m kounye la, m pa t kouri, m pa t kouri, m pa t kouri. Kounye a ou vin tonbe nan tripotay. M pa gen anyen pou ou menm. Ou vin tonbe nan tripotay, w ap veye m. M pa t fè tripotay non, matant, m pa t fè tripotay non. Ou wè tonton ap lanbe maleng, ki bò w te wè maleng sa? Se pa anba kabann nan m te ye. Anba kabann nan w te ye, sa w t ap fè anba kabann nan? Ou pa menm fè bri menm. M pa menm fè bri. Veye m avè m tande. Paske m te la, ou panse m t ap dòmi? M panse w t ap dòmi, men apre de jodi se nan kizin nan w ap dòmi. M pral mennen w kay doktè avan. Sa m pral fè kay doktè? Pou l ka geri malad la pou ou. M pa renmen wè doktè sa mwen menm. Anben nou prale la tonton. Nou prale wi. Wi. N ale non. Ketty. M di moun kenbe pou ou pa vle. Al tann mwen lakay, al tann mwen nan kizin nan tande. M ap vini. Ale, m ap vini. M ap vini de Ketty. M bezwen wè doktè sa mwen menm. Ketty, sere l tande. Mache ti Pino mache. Pou al montre m doktè a. Pino fè rapid, m bezwen konn doktè sa mwen menm. M wè doktè bon pou maleng, pou sesi pou sela. M pa menm konn ki doktè k ap geri maleng sa mwen, m pa konn ki maleng mwen menm. Paske maleng sa matant, m te wè tonton m t ap pase lang li ladann nan. Fè m tonbe tande ti Pino, fè m tonbe. Pa kenbe. Ey, matant. Fè m tonbe ti Pino, m p ap di anyen. Se dakò w. Kaporal. Kòman w ye? M ye, m ye. Ou byen? M ye. Kote moun ki te malad la? Kanpe la ti Pino pou m wè doktè sa m tande. Kote moun ki malad la? Matant. E, wè, bon ti gason sa? E, se pi gwo doktè ki nan zòn nan wi. E vre? Wi. Pi gwo doktè a wi. Epi m pa janm konn doktè sa. Ok doktè, m tande ou ka geri maleng, ou ka sesi, ou ka sela. Nan ki fason? E kòm se doktè mwen ye, ou konnen m ka geri. Wi. Ou ka geri. Bondye ye? Wi. Ah bon? M ta renmen wè ki jan de tretman sa wi. Vin kouche la pou wè. Wi. Vin kouche la, m ap wè ki sa m ap fè. Wi. M ka geri. Ti Pino serye a sa w fè, ou mennen m kay doktè pou doktè geri m. Wi, gade, matant mwen, matant mwen pa janm kouche sou kabann non. Atè l ap kouche. La, bon, matant mwen kouche la epi l ap leve, l ap taye pye l epi pou ka geri maleng nan pou li. Li ka kouche la. Bon, Ti Pino, sa pou m pale konsa, sa pou m fè avè w Ti Pino, sa pou m fè avè w ankò Ti Pino, oh. Matant e pa wè m konn, e pa wè m konn wè. Menm si w konn wè, lè timoun ou an pa sipoze pale non. Men fò m pale, si m pa pale, li pa bon, bouch mwen fè m mal. Dènye fwa w fè sa ankò. An men doktè a, geri. La kouche la. Fò toujou wè non doktè m ka. Hello guys, kòman nou ye? Nou deja wè se aktris My Love, abòne sou chanèl la epi gen anpil lòt pwojè k ap vini. Bye! Maleng sa e Ti Pino. Se paske w gen maleng nan vre matant. E si doktè a pa geri maleng nan, kisa pou m fè w? Dènye doktè l ap tou geri l nèt. E si l pa geri l, sa pou m fè w? W ap bat doktè a? Si m mete dlo bouyi met dèyè w ladan l, y ap di m mechan? Ah, matant! Y ap di m mechan? Se dèyè sa matant, pou m met dlo bouyi ladan l. Y ap di m mechan, ou fèzè twòp, ou pa ka timoun pou pale nan eta sa konsa. Anfen matant, bouch mwen e pa m, bouch mwen rele m pam, bouch mwen rele m pam, pam, pam. Ti Pino, di w poze w, Ti Pino! Antouka, doktè, kòm m tande se doktè w ye. E vre. Doktè. Men vire non m ka fè m doktè sa. Wi.